Madam, mesye, yon kokennchenn bonswa, konsa m tou m kapab di yon kokennchenn bonjou, depandamman de ki lè ou pral gade imaj sa yo e ou pral tande nou nan Motivasyon Plis. Motivasyon Plis, tou dayè, ou konnen se emisyon pa ou, emisyon ki rive lakay ou pou ede w motive e pou ba ou tout enfòmasyon de premyè men, jan yo te pase a, avèk de moun menm ki ba nou temwanyaj yo sur les lieux. Nou deja remèsye w. Nou remèsye w grandyozman dèske ou pran ti chèz ba w, ou te gentan abone avèk nou, e ou pral fè lòt moun abone ankò pou yo kapab konnen ki travay radyo sa ki se Radyo Tele Espas l ap fè nan peyi vwazen an ki se Repiblik Dominikèn. Non pa m se toujou Pastè Daniel Fertil, menm lanmou an, menm motivasyon an, toujou s on nèg ki toujou optimist, ki kwè ke reyisit la se ou pou travay pou jwenn li. Li pap vin jwenn ou sou son parese. Li pap vin jwenn ou pandan w ap kouche, dòmi, wonfle lakay ou. Li toujou rete tou pozitif e pozitivite ki nan li a, li vle pou l transmèt li bay chak grenn Ayisyen atravè lemond antye. Kèlkeswa Ayisyen an l ap koute mwen Brezil, l ap koute m Chili, l ap koute m Ozetazini, l ap koute m Bahamas, l ap koute m Providencial, l ap koute m an Repiblik Dominikèn, l ap koute m Lafrans, l ap koute m Kanada, l ap koute m Arjantin, kèlkeswa pwent nan mond lan l ap koute m, pastè ap toujou di w rete pozitif, rete optimist. Bondye rele m pou m rete pozitif, li rele m tou pou m optimist, se sa k fè ke m fè l konfyans e ou menm tou fè gad la konfyans menm jan ke mwen menm m fè l konfyans lan. Madam, mesye, jodi 31 out 2020 an, nan lè Motivasyon Plis, nou p ap janm pa vini ansanm avèk yon panse pou ou. Paske se sa menm nou fè, nou vini avèk yon grenn panse pou ki motive w. Men panse jounen jodi an se kisa l ye? Le succès n'est pas final, l'échec n'est pas fatal, c'est le courage de continuer qui compte. Nonm sa ki te rele Winston Churchill, se li menm ki vini ansanm avèk panse sa pou nou. Ceux qui pensent, non, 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 le succès n'est pas final, l'échec n'est pas fatal, c'est le courage de continuer qui compte. Malgre tout sa n ap di, malgre tout sa n ap fè, nou dwe rete toujou kouraje e genyen yon pwovèb kreyòl ki di, toutotan tèt nou poko koupe, n ap espere mete chapo. 20 fois sur le métier, remettez votre ouvrage, polissez, polissez-le encore, pa dekouraje zanmi m. Gen move nouvèl, move nouvèl, move nouvèl k ap fè la une de l'actualité nan peyi vwazen, kote ke nou gen patriyòt nou yo, frè nou yo, san nou yo ki pèdi lavi yo e genyen ki blese nan yon kokennchenn aksidan ke mwen menm zanmi w nou pral eksplike w kijan sa te ye daprè enfòmasyon de premyè men, piske nou genyen pastè ki konekte ansanm avèk nou nan Radyo Tele Espas ki gen fidèl yo tou viktim nan aksidan sila. E si le bezwen se fè santi, nou ka menm fè w tande kèlke vwa kèk moun te voye ban nou pou nou kapab konnen an bòn e di fòm kijan sa te pase nan aksidan. Zanmi m yo, nou ap pale w de fon an konb ke aksidan sila li pwodui nan yon zòn yo rele Barahona. Barahona se yon pwovens an Repiblik Dominikèn. Barahona, li se yon pwovens an Repiblik Dominikèn, zanmi m yo. Kote ke genyen 5 Ayisyen ki mouri e gen 7 ki blese gravman aprè yon aksidan ki te fèt dimanch swa. Kote ke aksidan sa li te fèt sou wout sa ki rele Cabral Polo, moun yo, nan anndan pwovens sa ki se pwovens Barahona. E aksidan sa te fèt kòman? Se pandan ke yon kamyon ki gen mak Daihatsu, ki gen koulè blan, t ap transpòte etranje ayisyen sa yo soti Polo pou rive Cabral, 1, kote yo menm se machann ke yo ye, yo te sot nan aktivite, 1, machann yo, yo te sot vann ti penitans yo. Se sa yo rele chèche lavi ou detwi lavi. Jounen jodi an, e moun sa yo, anpil ladan yo nan lopital, e yo fè w konnen ke veyikil sa, li te chaje avèk machandiz, e l t ap transpòte an menm tan 30 Ayisyen, 30 Ayisyen, e sila yo ki arive blese gravman, yo te transpòte yo nan lopital sa ki rele Jaime Mota ki nan vil sa kote aksidan menm li pwodui a. Jiska moman ke n ap pale la a, nou poko genyen non moun sa yo ki mouri, apa de yon dam ki mache nan legliz Pastè Daniel, ke nou pral fè w tande voice yo, e toutalè, ki nou idantifye non li, ki se yonn nan moun ki ta sanble konn netwaye legliz sila a. Men malerezman, pastè a te konn pale li anpil pou al nan kesyon vann le dimanche, men malerezman, li pase pa lanmò. Ebyen, jiska dat, madam, mesye, gen anpil moun, anpil fanmi ki an dèy, anpil fanmi ki touche, ki touche pwofondeman pa dram sila. E tou de swit aprè aksidan sa a, otorite polisyè yo avèk minis piblik, li te rann li, sitou avèk yon medsen lejis, sur les lieux kote aksidan sa li menm li te pwodui an e ke anpil Ayisyen t ap ede tou pou transpòte, pou leve kadav yo, pou yo ale lopital ansanm avèk yo. Kote kamyon sa, daprè sa ki rapòte, li ta va pèdi fren e chofè a ta va pèdi kontwòl veyikil la. Madam, mesye, se sa k ap pase jisteman kay vwazen jounen jodi an, dlo nan zye nou. Lakay nou pa bon, lòt kote pi rèd sètèn fwa, e ke tout sa yo, n ap poze tèt nou kesyon jounen jodi an, nan Motivasyon Plis, yo pwodui paske moun yo ap chèche lavi, moun yo ap chèche kote ki genyen yon vi miyò, kote yo kapab vakye libreman avèk aktivite yo, kote ke yon nèg p ap parèt avèk yon revòlvè pou l di ban m sa k sou ou, epi lè l fin di ban m sa k sou ou, ou fin ba l sa k sou ou a, epi menm revòlvè sa a, li touye w ankò. Moun yo ap chèche partout dans le monde. Hein, yo pati, yo kite peyi Dayiti. Anpil ladan yo konnen mouri dans de graves accidents. Yo mouri dans de drames, kòmsi m te kapab di ki lamantab. Paske jiska dat, peyi nou li pa vivab. Peyi nou li objè de mepri, li objè d'insécurité, li objè de prèske tout sa y ap di k pa bon nan mond lan. Alòske nou raple w ke nou se premye pèp nwa endepandan e ke tout tan n ap di sa, tout tan n ap di nou bat la pli grande armée nan epòk nou, ki se ame napoléonienne nan, men jiska dat, madam, mesye, nou pa konnen ki kote sa prale. Zanmi m entènot, ou menm ki branche, ki konekte, dizon, Radyo Tele Espas, nou di w sa se lè pa w la, Motivasyon Plis k ap chèche pou l enfòme w, pou l di w men kijan sa ye, men pandansetan l pwofite pou l di w, ou pa bezwen dekouraje lè w fin tande sa yo. Men, ame w toujou de kouraj, pa pratike sa yo rele la pwokrastinasyon, kòm nou toujou di l, paske pwokrastinasyon an, se voye sa w kapab fè jounen jodi an pou demen, si Dye ve. Ou kapab gade imaj yo ansanm avèk nou sou ekran an. Ou kapab gade yo. Epi, ou kapab konprann sa ke n ap di w la, ou kapab wè tou, pa t ap gen vi, petèt, sila yo ki sivivan, Bondye te vle pou yo rete an vi. Paske la, te gen dwa pa genyen ki chape ditou. Nou pral envite w du menm kou pou tande kèlke voice ke moun ki nan zòn nan yo te voye ba nou e sitou moun ke nou te gentan rapidman kontakte pou nou kapab voye jisteman enfòmasyon yo ba ou nan kèlkeswa bout nan mond lan ke w ap tande nou. Zanmi m yo, frè m yo, se konsa l ye an Repiblik Dominikèn, nan kokennchenn aksidan sa ki rive Barahona, yon pwovens an Repiblik Dominikèn. Se lamantab, se dlo nan zye, se dèy, kote ke genyen moun ki pa kapab kenbe jiska dat, paske nou santi sa touche nou. Nou santi sa touche nou menm jan sa touche anpil lòt moun ki se Ayisyen ki gen zanmi yo, fanmi yo k ap viv an Repiblik Dominikèn e ke ou menm tou konnen rezon primòdyal ki fè anpil Ayisyen ta va rete bò kote pa yo, nan peyi yo, men malerezman yo chwazi ale kay vwazen pou yon lavi miyò, men pandan ke y ap chèche lavi, se konsa tou y ap detwi lavi, paske 5 Ayisyen mouri, se pa jwèt, se pa griyen dan, se pito tristès, paske frè nou tonbe. E nou pral fè w tande yo pandan ke nou gen pou nou travèse lakay tou, lakay ki genyen gwo enpinite k ap vale teren, gwo enpinite, ensekirite k ap fè raj, k ap fè raj pa bò lakay, kay vwazen se vre, se pa pwoblèm ensekirite, men nou konnen aksidan li inevitab, e tout sa ke lòm fè, li kapab kòmsi genyen repèkisyon. Machin nan kapab pèdi fren, machin nan kapab gen tout bagay ki rive, chofè lan kapab pèdi kontwòl volan, etsetera, etsetera. Pa bò isit, se pa pwoblèm ensekirite, jan nou di an, se pito pwoblèm aksidan k ap fè raj ki fè nou pèdi frè nou avèk sè nou yo nan zòn sa ki rele Bala Barahona, pandan ke moun yo t ap kite Cabral pou rantre Polo. Zanmi m yo, frè m yo, nou ap travèse, men avan nou travèse, nou te pwomèt ou ke n ap fè w tande vwa kèk konpatriyòt ki ap viv jisteman Barahona e ou menm pran tan w, pran san w pou tande sa k ap di yo. N ap envite w pou tande. Wi, wi, m tande. E sou mache santral yo, nan mache nan pò la jou dimanch yo fè mache a. Bon, yo fin vann yo pral lakay yo. On machin blanch ki fè yon aksidan, gen 5 moun ki mouri, gen anpil moun pi fò yo nan lopital. Ata kounya nou poko tande lòt nouvèl la, men gen 5 moun ki mouri. Men plis e fi ki mouri a. Ok, bon, Sa se yon zanmi ki te ban nou enfòmasyon, li menm Balaona, e se la l menm ke l abite. Jisteman, se konsa, gen plis fi ki mouri nan aksidan sa. Petèt, ou menm ou gen anpil zanmi w ki an Repiblik Dominikèn, ou gen frè w, ou ka gen sè w, e ou konn pou ki rezon ou voye yo lòt bò a, men se pa pwoblèm ensekirite non, n ap di w sa, se pa pwoblèm ensekirite, ni tou se pa pwoblèm pèsekisyon, nou te kapab di pèsekisyon politik, oubyen nan kesyon pa vle wè Ayisyen, non, se pa pwoblèm sa, se pito pwoblèm aksidan. Se sa n ap fè w tande toujou, e temwanyaj moun ki nan popilasyon an. Nan video a ya, mwen antre sou potal pam lan Facebook ya m gen video a la. E menm 30 ayisyen ki te sou machin nan, sèlman ayisyen sèlman wi. Pat gen dominiken, men 5 mouri, lòt 25 yo nan lopital. Men machin nan kraze, machin nan ouvè pou yo ouvè machin nan pou yo pran moun anba yo. Machin nan kraze nèt, chavire, jan w konnen frè m. Ok, machin nan kraze nèt. Ouvri yo ouvri l pou yo kapab rale moun anba li. Bon, sètadi ke moun sa yo ki petèt nou kapab konsidere kòm sivivan yo, yo se de moun nou kapab di ki ta dwe bay Bondye anpil glwa, anpil louwanj, anpil onè. Paske gen de aksidan, Bondye retire w ladan li, se pou di li mèsi. E nou, n ap tande, nou te tande temwanyaj yon gason, ann tande yon vwa, yon vwa feminin. Sa se moun ki mouri nan mache nan Polo. E yo voye yo ban mwen, donk m montre yo li, m montre nou li. E nou gen kretyen ladan yo ki mouri tou, donk. Nou toujou avèti kretyen yo, nou di konsa ke l pa ta bon pou kretyen yo al vann dimanch maten. E gon sèvant menm kay pastè Daniel, li pwòpte legliz samdi, lave legliz la, epi se li menm jodi a jwenn lanmò. Sè ke l pwòpte legliz pou moun al chita adore Bondye, li menm, sè ke l pa prezan. L al nan aktivite materyèl. Men kòman lavi l fini jodi a. Li te dèyè lavi, men lavi a, men kòman l fini. Olaf, sa k fè byen fò nou pridan. Pale kretyen yo pa eseye vann dimanch pou yo kapab mentnan toujou rete nan prezans Bondye. Advantis yo mentnan yo konsève jou repo yo. Se sèl nou menm kretyen evanjelik ki pa janm respekte e jou nou mete apa pou Lesenyè. Bondye beni nou. Vrèman, se konsa zanmi m yo, yon sèvant ki nan aksidan sa, li pwòpte legliz la pou moun al adore Bondye, E kan l fin pwòpte legliz la, li menm, l al nan aktivite komèsyal li. Epi pastè yo toujou ap pale yo, e malerezman, jounen jodi an, vi li fini nan yon aksidan, yon jou dimanch ankò, e pandan ke li fin pwòpte legliz pou moun adore, li menm li pa adore, li menm l al nan aktivite ki ka ba li lajan. An nou kontinye tande toujou, an nou kontinye tande, e. Bondye beniw cher pasteur. Bon pasteur Daniel pa la li nan lari aktyèlman la wi li pa li pa la non. Yon aksidan ki fèt nan pòl pandan moun yo ap sot nan mache pastè Pastè Daniel bouke pale moun yo jou dimanch pou yo pa al nan mache pou yo pa monte tèt machin moun yo pa tande. On sèvant ki konn ne fè netwayaj legliz la e li ki toujou fè netwayaj e li menm ki responsab netwayaj legliz la e li menm ki mouri sè Christiana. Apre sa gen plizyè lòt ankò m kwè gen nenpòt 5 konsa ki grav ki se moun legliz la men e li menm sèl ki mouri gen 5 lòt ki grav men e yo 5 ki mouri wi lòt 4 yo pa moun legliz la e li menm sèl ki moun legliz la. Pastè Daniel nan lari la kounya li pako vini non lèl vini li gon lòt telefòn nan menl wi men lèl vini ma fèl pale avèw sèvant la e sè Christiana li te rele bueno e li ki te konn fè netwayaj legliz la menm si pastè Daniel te pale yo li bouke pale yo pastè Daniel gen 10 ans depi lap pale moun sa yo sispann mache nan mache jou dimanch yo pa janm tande. Tandiske jodi a fè 15 jou depi yon machin te fè aksidan toujou ansanm avè yo ankò, Bondye pou yo pat gen moun blese, pat gen moun grav. Kounye a jodi a fè 15 jou, yon lòt machin tounen fè aksidan ankò. Kounye a sèvant lan te nan machin nan, te gen lòt ankò k nan machin nan, li mouri. Madame, Monsieur, vous nous avez entendu de toute oreille. Justement, sa ke n sot tande la a, se temwanyaj sila yo ki temwen okilè e orikilè de kokennchenn aksidan sa ki fèt an Repiblik Dominikèn, patikilyèman nan zòn sa ke yo rele Balarona, ki se yon pwovens de la Repiblik Dominikèn. Machin sa ki t ap transpòte 2 machann epi akonpanye de machandiz yo, kote ke chofè lan te pèdi kontwòl volan, li te pèdi fren, se te yon machin nan se yon Datsun de koulè blan, e ke kote 5 ayisyen arive pèdi lavi yo e anpil lòt blese, yo transpòte yo a lopital ki pi prè a, jan nou te di l avan. E youn nan fè etonan e makan, jisteman nan sa ke n sot tande la yo, sè sila a li menm ki te nan machin nan, ki soti nan legliz pastè Daniel ap dirije nan zòn Balaona. Li se yon sè ki pwòpte legliz lan, men lè l fin pwòpte legliz lan, li pati l al regle aktivite komèsyal li. E daprè temwanyaj manm legliz lan e ki te temwen okilè e orikilè, jan m sot di li an, yo fè nou konprann ke yo toujou, Pastè Daniel toujou ap pale yo pou yo pa, pou yo konsakre jisteman jou dimanch lan pou lèzaktivite eklezyastik, pou lèzafè de Dye. Madam, mesye, se pa kesyon ensekirite an Repiblik Dominikèn non. N ap redi w sa ankò, ni se pa kesyon rasism, ni se pa kesyon lòt koze, jan lòt moun oubyen lòt medya ta va di li, men se pito jan w tande l la, paske nou menm, nan Radyo Tele Espas, nou se yon medya ki chita kò l an Repiblik Dominikèn e ki gen tout lèzenfòmasyon de premyè men e ki gen antèn toupatou pou ki pa, pou nou kapab pèmèt aske tout moun ann Ayiti, entènasyonal la, e kèlkeswa moun, kote moun nan ye atravè lemond, pou l konnen de trè bòn enfòmasyon. Madam, mesye, nou voye senpati nou, nou pataje doulè lan ansanm avèk fanmi moun sa yo ki ap soufri nan moman, petèt ki gaye sou tout planèt la, paske menm lè yo an Repiblik Dominikèn, cela ne, bon, sa pa vle di pou tèt sa, se tout fanmi yo ki an Repiblik Dominikèn, yo gen moun an Ayiti, yo gen moun Kanada, moun Lafrans, moun Ozetazini, toupatou atravè lemond ki petèt touche pa dèy sila. Men piske w nan Motivasyon Plis, n ap di yo lavi n'est pas terminée, ou menm ki dèyè, travay, pran prekosyon, rete pozitif, rete optimis pou kapab jisteman atenn rèv ou, atenn objektif ke ou menm ou genyen pandan ke ou sou tè sa. N ap fon ti kout pye, mes chers amis, pou nou pale w egalman de enpinite sa ki vale teren nan peyi Dayiti. Si kay vwazen se aksidan ki tiye Ayisyen, men lakay an nou, jan moun Okap ta ka di l, se pwòp frè an nou ki rale zam ki touye n. Ki ap gade w, li gen de zye menm jan avè w, li gen de men, de pye, li pale, li wè son être humain ke w ye, men sa pa anpeche li rale revolvè li, li tiye w. Ebyen yonn nan mò ki fè aktyalite, madam, mesye, nan jou sa yo, se asasina gwo bout tonton gason sa ki se Maître Dorval ki ke bandi ak zam fè kout fe sou li epi yo asasine l. E nan yon tweet prezidan repiblik la li menm li te fè, li te voye, misye te di konsa, L'assassinat de Maître Dorval attriste toute la République. Un homme de grande culture, une grande perte pour le pays. J'adresse aux membres de l'Ordre des avocats de Port-au-Prince et à ses proches mes plus sincères condoléances. Ce crime, comme tant d'autres, ne restera pas impuni. E poutèt sa, aprè lanmò a, prezidan repiblik la, li pale de 3 jours de deuil national apati de jodi lendi an menm ki se 31 out, kote drapo yo ap rete an bèn e radyo yo y ap difize sèlman mizik ki pale oubyen ki gen rapò avèk sikonstans sila yo. Zanmi m yo, sa yo, nou toujou tande yo, nou grandi an Ayiti depi la nuit des temps, se sèlman nou fèt lòt bò a, nou grandi, epi men nou toujou ap tande aprè chak kout fe, aprè chak asasina, nou toujou jwenn ti mo sa yo. Men se pa mo yo ki vrèman enterese nou, men se ki mizanplas depi la nuit des temps ki fèt pou anpeche bagay sa yo rive, paske mo sa yo nou konsidere yo kòm etan lè kabrit fin pase n ap di fèmen baryè. Sila yo ki mouri an, se fanmi yo k pèdi, zanmi yo pèdi, e lòt moun ki te renmen yo, travay ke yo t ap fè, ki afekte pa dèy lan. Mo sa yo, pafwa yo p ap regle anyen pou nou. Nou tande yo twòp, e se yo k toujou di aprè chak asasina. Men byen avan sa, nou te konnen kesyon asasina PDG PI Market. Se toujou menm bagay sa yo k ap toujou di. Men ki lè sa ap sispann? Se sa nou menm antanke kretyen n ap pwone, nou vle konnen, piske gen anpil nèg ki pale, ki kritike sektè pwotestan, ki di ke pa janm gen pastè, y ap tann se lè bagay la anpire tankou masi madi pou yo pran lari. Mwen menm pastè Daniel Fertile, mwen demanti nou, mwen demanti nou kategorikman e ke m prete vwa tout kretyen atravè lemond antye, Ayisyen, frè m, zanmi m, ke nou pa dakò, nou pa dakò e nou ale kategorikman a lankontr de tout bagay sa yo. E tout bagay sa yo, yo merite yon leve kanpe. Poukisa? N ap tande yon pakèt nèg pafwa ki pa menm konn sa y ap di, yo oblije triyonfe sou tèt nou. Poukisa? Nou pran lari ke rarman. Men n ap di w, nou kapab manifeste tou de fason pasifik. Nou kapab fè des marches avèk menm la Bible en main. Parce que ce qui se passe dans notre pays, dans notre coin de terre aujourd'hui, n'est pas une mince affaire. Hein, sa k ap pase la, jounen jodi an, s on bagay ki genyen yon repèkisyon egalman sur tous les chrétiens. Paske nou pa ka rete pou n ap gade sa ap fèt konsa, zanmi m yo. Fòk nou chanje fizi n depol, fòk nou wè bagay yo nan lòt dimansyon, fòk nou wè yo nan lòt altitid, fò n wè yo sou yon lòt ang, sou yon lòt, kijan m te kapab di, liy. Nou pa dakò. Nou pa dakò, zanmi m yo, e nou p ap janm dakò, paske nou p ap ka rete bra kwaze. Zanmi m ki konekte ansanm avèk mwen an Frans, Kanada, Lèzetazini, Brezil, Chili, Repiblik Dominikèn, nan kat kwen lemond antye, se pou nou dakò pou nou di non. Li pa bon, li pa bon, e nou p ap aksepte peyi a ale a la deriv konsa. Se vre, n ap rele Bondye, n ap di beni swa Letènèl, n ap priye Dye, men nou tou, nou gen yon vi, vi fanmi nou, pou nou kapab kontwole, menm si se pa nou k ka kontwole vi yo, men si peyi a jisteman li t ap mache byen, si peyi a li te an bòn e di fòm, li te sanble a peyi menm jan tout lòt peyi sanble a peyi, petèt gen yon seri de ka nou pa t ap anrejistre yo. Byen, mes chers amis, pa sèlman moun sa yo m sot di la, tankou PDG PI Market, avèk Maître Dorval, an, ki tonbe sou bal asasen. Se pa sèlman moun sa yo. Nou genyen, jeudi dernier, la mort du Montréalais Wilner Bobo, à 41 ans, d'origine haïtienne, ki te asasine jeudi soir, pandan ke, an, yon vòl te fin fèt. Jisteman, yo asasine otorite sa. Pandan ke li menm, li t ap tann ke kesyon karantèn nan fini, epi pou l retounen o Kanada. Bon, en effet, mes chers amis, mes frères, ou menm ki konekte ansanm avèk nou, n ap mande ki bò sa yo prale, ki lè sa yo ap fini nan peyi Dayiti, puiske nou tout nou konsène e nou dwe konsène pa sitiyasyon sa yo. Nan Motivation Plus, ankò yon fwa, zanmi m yo, frè m yo, nou di w ke nou dwe leve kanpe pou nou rete pozitif, pou nou rete optimis, pou nou di non a tout sa ki mal, wi a tout sa ki byen, pou nou kapab fè yon travay de titan, epi pou nou kite kanmenm kèlke choz ke pitit nou, pitit pitit nou, yo va benefisye nan peyi sila. N ap raple w ankò yon fwa ke w ap swiv Motivation Plus, emisyon pa w la ki pase oubyen difize sou Radio Télé Espace. Yon emisyon ki ap pèmèt ou motive sur toute la ligne e tou k ap denonse sa ki pa bon, men ki ap apresye sa ki pozitif yo, sa ki gen valè yo. Zanmi m, frè, entènot yo, nou pral fini pou nou di w ke si w potko konekte avèk nou, ou potko abone, ou mèt al fè sa. Paske nou la pou nou pote bon jan enfòmasyon pou ou. Like videyo nou yo, pataje yo avèk zanmi w nan 4 kwen lemond. Pa bliye Radio Télé Espace li an Repiblik Dominikèn e n ap fè yon travay non sèlman sosyal, men yon travay d'ordre spirituel. Gen plizyè lòt emisyon ki difize sou Radio Télé Espace, tankou priyè midi nou yo, pou pa rate yo avèk Evanjelis Ronald, pou pa rate egalman refleksyon espirityèl avèk Pastè Harold, pou pa rate temwanyaj vivan avèk enjenyè Maxine, Maxilne, Maxilne, Max Saubin Silné, toujou, m plis abitye avèk enjenyè Max. Ok, Max Saubin Silné, enjenyè Max Saubin Silné, temwanyaj vivan. E pou pa rate tou, e Motivation Plus, ki la pou l enfòme w, pou kenbe w motive. Zanmi m, frè m, se te sèvitè w, Pastè Daniel Fertile, ki te la ansanm avèk ou pou pote les toutes dernières informations e sitou sa k ap fè la une de l'actualité e pou pwofite denonse kategorikman, pote vwa tout kretyen atravè lemond pou di ke nou menm tou, dans le secteur protestant, nou pa dakò, nou pa dakò e nou p ap rete san rien dire, avec les bras croisés, pou nou pa voye yon mesaj bay tout moun pou fè yo konprann pozisyon nou, ki kote nou kanpe. Zanmi m, mèsi dèske w te dakò pran ti chèz ba w, ou te dakò koute nou, tande nou. Nou salye w nan non Jezi e a la pwochèn.